Bonjou, bonswa. Sa pral depan de ki kote n ap gade m nan moman la. Bò isit la la nou nan yon zòn ki rele New Villas Dois. Se yon espas ki tou prè Awolola, kote ki gen plizyè kay k ap konstwi nan zòn nan e nou gen anpil tèren tou talè nou pral moutre ou. E si w ap gade de bèl kay nou gen nan zòn nan la, nou deja gen plizyè Ayisyen ki achte nan espas sa a. N ap di w ke ou menm ki Ayisyen ki enterese pou vini e konstwi rèv ou pa bò isit la, se yon zòn k ap konstwi, yon zòn ki trè bèl. Dayè nou konnen kòman Brezil li menm li fonksyone. Si n ap gade la, premye bagay lè y ap fè konstriksyon yo kote yo mete, yo mete wout, dezyèmman yo mete dlo e twazyèmman kouran. Lè w ap gade nou genyen de bèl kay nan espas sa la. W ap wè nou nan zòn New Village Dois, kote ke nou genyen de bèl kay ke n ap konstwi la. Si w ap wè de bagay gazon, nou genyen bèl, bèl gazon nan zòn nan la, ou kapab wè. E nou genyen bèl kay sa. E si w ap gade, n ap gade, nou pa gen kle a pou nou ta ouvri pou ou. Men, prensipalman, kay sa se yon kay ki a vann. E n ap gen pou nou pase pa dèyè ansanm avèk ou pou wè espas ki genyen kote ke ou kapab konstwi apre ke ou fin achte kay sa. Non senpleman nou gen anpil tè nan zòn nan, se konsa tou nou gen kay. Wè, nou deja gen plizyè Ayisyen ki abite nan zòn nan. Nou kapab di w zòn nan se yon zòn ki lokalize tou prè frigorifik Awolola. Se pa yon zòn ki tèlman lwen Awolola. Ebyen, kote ke ou gen posiblite, w ap kapab achte bò isit lan, e se konsa tou genyen bis tou ki pou mennen w al travay. W ap fè yon ti mache tou piti, epi se konsa w ap jwenn bis tou k ap mennen w al travay pa bò isit la. Ou menm ki ta renmen reyalize rèv ou, pa bliye pou jwenn nou e nou pral moutre w tou de tèren nou genyen, de bon tèren ki a 300, o prè de 350 mèt, kote ke ou kapab achte pa bò isit la. Pa bliye kontakte nou. Se Bosa Immovis k ap ba ou tout sèvis sa yo nan vil Chapeco, yon imobilyè ki se yon espesyalis nan vann kay avèk les Haïtiens nan Chapeco. Ebyen toutalè nou prale pou n al moutre ou ki kote w ap wè tèren yo.